Wendy se yon jeni. Anpil moun nan biznis lan petèt ka pa pote anpil atansyon avèk Wendy, men nan mitan biznis sa la nou gen yon jeni. Èske se paske Wendy pi byen konprann mouvman an ke yon pakèt atis? Oubyen èske se paske Wendy gen yon moun ki ap travay ansanm avèk li o nivo de marketing, men nou kapab wè Wendy travay li yo chak jou, a chak nouvo travay li gen pou l fè, li toujou vini avèk yon sipriz ke pyès moun pa t atann. An nou swiv ansanm avèk mwen travay ke Wendy li menm l ap fè nan biznis lan. Wendy te sòti yon albòm, yon albòm ki te mache trè byen. Youn nan meyè albòm Wendy te sòti pou dènyeman la. E li te tèlman byen sòti albòm nan, li te menm avize ke li gen pou l sòti yon nouvo, yon lòt albòm, ke li pa mete ni dat, ni kilè l ap lage l. Men tout sa se yon fòm de estrateji pou maketing, yon fason pou tout moun kapab kontinye tande albòm li te genyen an, pou tout moun kapab pote atansyon ansanm avèk li. Sa se yon fason li itilize pou l kapab toujou rete relevan nan mouvman. Paske nou konnen de nos jours, mouvman an gen yon pakèt konpetitè, mouvman an gen yon pakèt mizik k ap sòti chak jou. Yon atis, ou sipoze smart anpil, ou sipoze entèlijan anpil pou w kapab toujou rete vivan nan mouvman. Premye sistèm Wendy itilize se sistèm de silans li. Wendy, tout sa li fè, li toujou rete an silans. Si gen pou li reponn, li reponn nan mizik. E chak fwa l ap reponn, li pa reponn anpil bagay. Li just vini avèk de ba, on ba, li sòti yon mizik ki viral, li fè anpil pale anpil, epi l tou rete sou silans li. Men fwa sa, Wendy vini avèk yon nouvo estrateji. Se ki estrateji ke li? Pandan anpil atis kontante yo nan sòti albòm epi ret tann pou li viral sou TikTok, de nos jours nou konnen se youn nan pi gwo faktè, se youn nan espas ki pouse mizik anpil anpil, paske otomatikman mizik lan sou TikTok, de blogè ki vrèman gen hit nan men yo, de blogè ki gen anpil follower, pran mizik sa, se fè challenge sou li, ebyen sa ede mizik lan rete vivan, sa ede albòm ou rete vivan. Men Wendy vini avèk yon estrateji ki ankò pi smart ke sa. Se ki estrateji li ye? Jan m di w lan, gon pakèt atis ki sòti pwojè, yo te rete la, yo kontante yo de ke yo gen fanatik avèk blogè, avèk tan dòt entènòt k ap itilize mizik sa pou yo, pou fè de deba, pou fè videyo challenge, pou pale sou li. Tout sa yo se mwayen ki kenbe yon mizik an vi. Men Wendy li menm, li sòti albòm li, aprè li sòti yon videyo kote nou konnen videyo sa te fè anpil pale anpil, li te fè an grès, se te youn nan meyè videyo nou kapab di pou ane an ke Wendy li menm li fè sou pwojè li. Aprè sa, li pa t kanpe la, li te vini avèk yon estrateji ki ankò pi bèl e pi senp. Malgre Wendy konnen li gen yon kominote ki trè fò, ki apiye l, ki nan do l, ki ansanm avèk li, ki se kominote chinwa a, kominote foumi an ki toujou kanpe, ki la pou pouse pwojè, pouse pwojè, men malgre sa, Wendy pa ret dòmi. Wendy pa ret tann, pa ret kouche pou l di bon, li konnen kominote l avèk li, li ap pran sa alalejè. Non. Men Wendy konprann ke mouvman an se yon mouvman ki gen anpil konpetitè, se yon mouvman se chak jou mizik ap sòti, chak jou gen yon nouvo mizik, chak jou gen yon nouvo atis. E li konnen tou, pa bliye Wendy gen kòm konpetitè l Baky, li gen Trouble Boy, li gen Fantom, ki pa ti atis piti, e gen tan dòt lòt atis, lòt moun k ap goumen kont li. Ebyen, li toujou bat pou li vin avèk nouvo estrateji ke pyès moun pa ret tann, ke pyès moun pa t atann tou. Se pou rezon sa w kapab wè ki nouvo estrateji Wendy itilize dènye. Aprè albòm nan fin sòti, jan m te di nou an, albòm nan fin viral sou TikTok, albòm nan moute sou iTunes, albòm nan pran plas li tout kote l ta sipoze ale. Ebyen Wendy vin itilize yon nouvo estrateji ki se yon vèsyon akoustik. Nou kapab wè dènyeman la yo, Wendy se sèlman vèsyon akoustik li sòti sou albòm li. Vèsyon akoustik lan, kite m di nou, se yon vèsyon anpil atis itilize avèk dè atis, dè gran atis itilize toupatou dans le monde. Men Wendyy li menm fè l yon bon sans pou li pwomote, pou li still kontinye kenbe albòm nan viv. Sou chak pwojè yo, sou chak pwojè li fè l an òd, li soti de 1 a 8 pwojè l genyen yo, chak jou li sòti yon nouvo vèsyon akoustik. Chak 2, 3 jou, li sòti yon nouvo vèsyon akoustik. Se yon fason pou li kapab toujou kenbe albòm nan an vi, se yon fason pou li kapab toujou kenbe atis li yo aktiv, pou li kapab toujou kenbe tout kont li yo an aktivite e pou li kapab toujou montre se li menm ki an tèt mouvman an. Pa bliye, Wendyy, jan m di nou an, gen yon pakèt konpetitè anfas li. Men se youn nan rezon, se chak jou nou kapab wè Wendyy vini avèk yon nouvo plan, nouvo estrateji, yon fason pou li menm, pou li kapab toujou rete an vi nan mouvman. Si se pa sa, ap rete yon lè w ap disparèt si w pa kreye estrateji. Nou kapab wè sa pase ansanm avèk albòm Fantom fèk sòti an, men nou pa ta swete sa paske gen tan toujou. N ap swiv ki estrateji, n ap swiv kijan Fantom pral itilize li menm pou l kapab fè albòm li an mache plis ansanm avèk team Tapajè li yo. Menm jan pou Baky ki sòti albòm, n ap swiv pou n wè ki estrateji, ki nouvo fòm yo pral itilize pou sòti pwojè yo a. Paske nan biznis sa, biznis sa pa sèlman kontante de gen talan. Biznis sa kontante de yon pakèt bagay. Ladan yo ki se youn nan estrateji marketing. Ou dwe gen estrateji marketing, ou dwe gen yon staff ansanm avèk ou ki ap kreye de nouvo estrateji de marketing ansanm avèk ou pou afè w kapab mache byen. Se youn nan rezon n ap felisite Wendyy King. Wendyy King li pwouve ke li se king pou fason, pou kòman li toujou vini avèk pwojè li yo nan mouvman. Ou menm ki renmen ti rale sa m fè ansanm avèk ou an, pa bliye ou kapab toujou sipòte nou avèk yon like, yon kòmantè epi follow nou epi pataje sa. Yon fason nou menm pou nou kapab toujou rete an vi epi nou kapab toujou vini avèk de ti enfòmasyon pou ou. Mèsi anpil anpil.